Èske w te konnen chak jou nan semèn nan gen yon jou chans pa w? Epi chak dat nan mwa a gen youn ki an favè w? Men, anpil nan nou defwa, nou pa konnen. Se sa k fè gen rityèl nou fè, yo p ap mache. Epi m toujou di nou sa, gen bagay nou bezwen se an prive. Se sa k fè lè yon moun konsilte m, ou vin kote m, premye bagay nou fè, nou fè leson. Lè yo gade pou yo wè tout sa w genyen. Se apre sa, epi travay pa fèt san ou pa retire move enèji epi pou w atire chans. Nenpòt moun w al yon kote y ap travay pou ou, paske fòk yo retire move enèji epi pou yo atire chans. Epi gen dat, tankou w ap gade balans, nan yon mwa, dat 13 toujou an favè balans. M ap bay 2 ladan l, dat 13, gen lòt dat toujou ke balans ka fè rityèl menm nan fen mwa yo. Li k ap mache pou yo. E nan lè sa yo, si yon balans al yon kote l fè yon maji, se fò e difisil pou l pa bagay. Men kòm de nos jours, mwen majorite moun toujou bezwen annik fè afè yo pou kont yo. Fòk ou konnen si w se yon chwazi, si w se yon aple. Fò w konnen wòl ou, kisa w ye. Pa bliye nan chak bagay yo, w ap jwenn nan premye, dezyèm, twazyèm, ki plas ou ye ou menm. E sa k fè, anpil nan nou gen rityèl nou fè ki pa pou nou, yo espri nou yo vin pa mache avèk nou, paske gen rityèl ki pa pou ou. Se sa k fè li toujou enpòtan pou w jwenn yon moun ki konnen. Lè w jwenn yon konnen, li konnen, li gentan wè ki espri k mache avè w. Ann di egzanp, si w se yon moun ki vibre sou Papa Damballah Wedou, gen rityèl ou al fè, gen jan pou kanpe, gen kote pou ba, epi se pa tout rityèl k ap mache pou ou. E menm jan, si w se yon moun, se jou lendi nan pòtay an gad ki jou, se nan lè sa gen bagay pou fè, si w fè l madi l p ap bon. Epi gen, menm nan fèy yo lè n ap fè rityèl, tankou aprè vyèj, se fèy mant, ki jan rele, se lorye, genyen se fèy, bay sa yo konn fè cheve avè l la, cheve pouse a, gen yon bann, men anpil nan nou, nou konn fè bagay yo mal. Nou pa konsilte, nou pa chèche yon moun ki konnen, epi pou nou ka konnen ki jou ke nou ka fè de seri de bagay, ki jou k ap bon pou nou, ki jou, pa bliye gen anpil move lè. N ap wè, m te gentan di nou sa, tout sa ki ap vini yo m di nou sa. M te di nou jan bòlèt la prale, men tout sa k ap vini, men tout sa k ap vini. Mwen anpil nan nou ap plen, yes. E se si mwen panse li ta pral kanpe, li p ap kanpe. Sa vle di, degaje w, w ap wè w ap jwe bòlèt la, w te gen dwa gen 1000 dola bòlèt la ap fin pran nan men w. E tandike a 1000 dola sa w te gen dwa regle tout pwoblèm ou, li pa t ap menm koute w 1000 dola. Tankou nou gen kit nou yo ki nan pwomosyon. Avèk 277 dola w ap jwenn 9 savon, 9 beny, yon pafen k ap dire w plis ke 3 mwa, w ap jwenn yon chèn, chèn ki pou ouvri twazyèm èy ou, chèn siksè, abondans a pwosperite. Poutan, ou pa fè sa. E menm jan w ap wè nan mwa out nou toujou gen pwomosyon. W ap wè lè moun nan peye, li jwenn yon lanp chans, li jwenn yon bòl delivrans. Bòl delivrans lan, yo plante pwosperite e nou fè l devan w. Yo plante pwosperite sou non w, de seri de bagay, sesi, sela. Moun ki fè l yo gentan konn sa m ap pale a, kòman l fèt. Epi, yo fè lanp pou ou, yo fè rityèl pou ou, yo fè leson, yo fè yon pakèt bagay pou ou. E se sa k fè, sa pral vin fè w gen sin, men w ap mache, lè w ap gen nan bòlèt, lè w gen yon boul k ap soti. Men si w pa fè l, anyen p ap mache. Tchaw tchaw, te kontan avèk nou.